brasè. Oh! Sa k gen la? Poze men. Bon, bon ti bagay non men. A wè la, rekreyasyon an lèd nan menm la. Oh, ou pa wè medam brase jodi a? Ban m 10 goud. A 10 goud m ap met 5 goud mwen m pral fè yon ti pati w ap fè bagay. Ou konn kiyès ki wè w ap mande 10 goud? La baz, m pran nan yon cho la baz. M pran nan yon cho a yon demwazèl la zanmi. Sak pase? Manzè ban m 50 dola avan yè. M achte yon ji. Li gaye ji a. N a moute, m pa konnen mwen menm. Met bagay mwen menm. Li ban m 50 dola, m pot monnen ba li, m boule monnen an. Kounya, li poko vin chèche l? Li vin chèche l. Sou telefòn. Y ap bat ou wi men. Si e pou bat yo deja bat mwen deja mwen. Yo ka menm tiye w wi. Oh! Mwen menm wi. Sak fè w? Ah ben. Ou genlè pa banm respè a ankò. Ou konn kiyès ki mwen menm nan? Epi lè w brase ou pa menm bon bagay. E, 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 pa silans, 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 silans. E, mwen sa ap vini papa Wozo. Pa pale non, m pral montre w yon bagay. Kwida w. Bonswa. Bonswa bèl demwazèl. Jenn òm ou pa serye twòp. Poukisa cheri? Mwen ba ou yon kòb pou pote monnen. E demwazèl la sa? Ah, cheri ou pa ka blasé devan zanmi nan konsa vini m pale avè w. Ou konnen m pa t ap pa ba w kòb la. Ah, vini, vini bò isi pito, vini bò isi. M pale avè w. Bon m pale avè w cheri. M ap tande w. Ah, pa pa fè sa. Ou wè w vin devan zanmi w la ou gentan blaze m la, bon m manke wont. Men fò pa fè sa. Men pa, tande men mwen k ap di w. Fò pa twò kite emosyon aji pou ou. Yon bèl timoun tankou w. Sa w konn pase k fè m pa ba w monnen an? Lè w fin ban m 50 dola, m achte seksi a vrèman, wi. Jan m pa konn ki devenn pou mwen. Pandan m pral achte seksi a, m frape yon recho pake. Ebyen, bagay konsa pa konsène m non. Cheri, tande. An moun pran pwoblèm e elèv a elèv nou ka konprann mwen. Kounye a m oblije bay machin nan 50 dola paske lwil machin nan gaye. Li fè defisi de pate. M ba l kenbe 50 dola toujou. Kounye a li di m konsa, fò m ba l lòt 50 dola ankò menm si l ap fè defisi, defisi a mwens. Bon, kounye a la m pa konnen sa w ka fè mwen la, ou ta reprete m yon 50 dola ankò. Sa vle di ou gen monnen pou mwen kounye a la pou m al ba w yon kòb ankò? Baby, reprete m yon lòt 50 dola ankò. Ou serye? Wi, silvouplè. Vouzan pou ou ti gason. No, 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 no.